Kòmsi la, mesye, m tande gen diskisyon pou yo wè si y ap bay Moïse Jean Charles meri Dèlma. Mesye, kòmsi s on pwen nou pran pou nou separe peyi a, separe l an ti zanmi, pak an pak. Mesye, pou m ta gen meri Dèlma, pou m ta pran l bay Moïse Jean Charles, kote l soti nan raje, kote l soti andeyò baryè batan, baryè bwatan, andeyò Milo. Menm Milo Moïse Jean Charles pat menm fèt pou l te ret nan vil Milo kounye a Moïse Jean Charles pral jere vil Dèlma sou baz pou yo ba l meri Dèlma. Bon mesye, bagay CPT sa mesye nou t ap wè si John Colem Morvan pa t ap kraze l pou kont li. Si nou ta pran Dèlma pou nou remèt li avèk yon ti vagabon ki sot nan raje baryè batan epi nou vin ba l yon ora nan Pòtoprens nan ranse nou pou nou te vin vann peyi a. On ti vagabon konsa k sot nan raje baryè batan, kounye a nou pran l nou bezwen pran Dèlma pou nou ba li l jis pou l al fè kòb. Ki pwojè Moïse Jean Charles pou Dèlma? Kisa l konn nan kesyon meri? Kisa Moïse Jean Charles konn nan devlopman on vil? On ti raketè politik, fè pòz revolisyonè li depi on bon bout, fè pòz òm de goch li, jounen jodi a l ap negosye pou yo ba l meri Dèlma. Meri pou vin piye? E t ap dènye bout ou. Dèlma. Pase e la m grandi, e la m leve. An 2006, m te wè kisa k te Dèlma alepòk. E la m grandi. M te wè sa k te Dèlma alepòk. Menm on ti machin moun pa t ka woule sou Dèlma. Jounen jodi a, si Dèlma rive kote l ye a, se Wilson Jeudi, e pa ni 2 ni 3, e pa menm Leta ayisyen. Se Wilson Jeudi avèk vizyon l genyen, l soti Latibonit, epi l vin enstale l Dèlma, l chwazi fè Dèlma sa l ye jounen jodi a. Dekoupe tout wout, fè moun peye taks. Jounen jodi a, se yon fyète pou moun Dèlma, pou nèg Dèlma pou yo peye taks. Si w bezwen pran meri, al Kafou kot gang yo. Si w bezwen pran meri, al ranplase Wilson Janvier anba lavil. Al jwenn Babekyou nan baz gang yo anba, fè yo ba w meri Pòtoprens. Si nou bezwen pran meri, al pran Taba. Men Dèlma, kote moun gen kilti peye taks depi 2006 a no jou. Jounen jodi a, menm lakay mwen, m pa dwe kòb elektrisite lakay mwen. Lakay mwen, m mete bagay mwen lakay mwen, mwen menm. M achte bagay la 60 mil dola m met anndan lakay mwen, m pran kontè m nan edh m ap peye chak mwa. Kèlke pa, Wilson Jeudi, m al Ayiti, m wè tout ti wout, tout ti wout ko konekte nan Dèlma. S on gran efò. Kounye a nou bezwen pran Dèlma pou kòb taks yo al jwenn Moïse Jean Charles pou l voye peye lekòl pitit li Larisi, pou l voye peye lekòl pitit li Orlando e Fort Myers. E sa nou bezwen? CPT sa tap tou kraze. Prezidan Gerald Gilles, CPT sa tap tou kraze. Frinel Joseph, ou pa nan CPT ankò. Fritz Jean, ou pa tap nan CPT ankò. Edgar Leblanc, ou pa tap nan CPT ankò. Nou tap pati ansanm ak Vètilè. Pa gen dwa gen sa nap fè a la, cette question de separe meri bay Moïse Jean Charles. Sak te Moïse Jean Charles? Deja miltimilyonè avèk vòlè zangi yo la a. Epi koulye a nou bezwen vin pran meri Dèlma pou nap vin bay yon ti vagabon ki pa menm gon kay nan Dèlma. Sèl kay li te gen Bèlvil. Se Mateli ki t achte l pou li. Se Mateli ki t achte yon kay bay Moïse Jean Charles pou li te fèmen bouch li pou li pa janm site non Mateli nan bouch li ankò. Vye patnè ki gen radyo tele Pasifik la. Kay sa m kwè l gentan vann li Bèlvil 3 deja. M kwè l gentan vann li kòb li nan pòch li pou l peye lekòl pitit li achte kay aletranje. Kounye a l bezwen vin Dèlma. Sa w ye nan Dèlma ou bezwen la, ou bezwen Dèlma. Jounen jodi a nou menm pitit Desalin ki te konn ap ripòte paj John Colem Morvan nou wont la. Nou wont paske nou ta nan afè avèk yon ti visye ki pa t janm gen yon ideyoloji vre, ki pa t janm gen yon plan de devlopman pou Ayiti vre. Nou tout te kwè nan li, men fo revolisyonè la kounye a se raketè l ye tout kote. Ou gen zangi a la, lajan, l ap ba w. Ou gen tout bagay la, ba w men. Se rakèt sèlman l ap fè nan administrasyon piblik la. Avèk responsab li l mete nan CPT a. Bann enbesil. M te pale nou lontan lè m te wè sa se yon raketè l te ye, se te yon ti vòlè. Dèlma p ap peri, Dèlma ap toujou rete Dèlma toutotan ke si Wilson Jeudi sòti Dèlma se yon nèg k al nan eleksyon pèp fè konfyans ki pou antre vin pran meri Dèlma. Bann ti vagabon, pa gen kote pou n ap vin gaspiye la ankò.